Smith. Sa n gen a Smith menm? Sa m t ap di a m fin di. Sa n gen a Smith? E granmoun nou ye pa ban nou pral sa. Konseye a va kite konsèy la pwovizwaman lè ankèt la tounen. Ala manmèy dous! Ala manmèy dous! Pou vòlè a pa kapab, e vag pou vòlè a bay. Smith pa kapab, e vòlè li ye, e vag pou l bay. On vòlè li ye, ou konprann? Kiyès ki vòlè a? Li ede, tout se vòlè. Tout se vòlè, ede rèd vòlè yo ye. Vòlè, wi. E se ede k chwazi Smith Augustin, vòlè fini. Madan vòlè sa mwen menm. Sterline Civil, sekretè jeneral pati ede vòlè. Tout moun sa yo vòlè yo, visye, madan moun sa yo menm. Sterline nan vòlè tou? Sterline nan vòlè tou? Ti jèn pa ka fonksyone. Oh, menm se manm rèd, menm moun je pa ta y ap fè kal balak. Oh. Sa vle di Sterline vòlè tou? Sterline Civil vòlè, li rete avèk Smith Augustin pou l ap vòlè. Konprann? Se manm rèd. Ah, men tout blòk ede a nan vòlè? Vòlè, vòlè tout ye. Mwen m pa nan kaka avè nou non. Sa k DMC a? Yo, m pa nan tete avè yo, Sa k DMC a? Sa k DMC a? Nou pa nan Smith e vòlè yo ye. Nèg sa yo wè chita lòt bò a la, e Smith ki ba yo kòb pou yo kapab vin defann Smith, men nou pa nan vòlè. Men kiyès nou ye nou menm? Hein? Men kiyès nou ye nou menm? Peyi a nou vin defann. E pa 1000 goud yo ba nou pou nou, e pa 1000 goud yo ba nou la pou nou vini la jodi a. Nou menm nou vin defann peyi a. Nou pa nan vòlè. Nèg sa yo gen 100 an, 50 an nan leta, yo gen kòb nan men yo, epi pitit yo aletranje, epi malere ap soufri. Hein? Anba grangou, nou pa nan vòlè. Al lekòl monchè oh. Nou di n se patizan rèd, rèd ede komisyon, e yo k bay Smith Augustin. Sa k pase jodi a? Jodi a nou mande Jodi a nou vin la, se demisyon Smith nou bezwen. Nou pa, nou, e pa anyen nou vin defann, yo pa ba nou kòb pou nou vin la jodi a la. Nou pa gen pwoblèm sa. E tout nèg ki vin la, ki vin la, ki pa vle Smith, nou gen pa nou nan men nou nou menm. Nou gen la, tout nèg wèt la yo gen mwayen nan men yo. E pa 1000 goud ki ba nou, yo ba nou pou nou vin la pou nou fè kaka sa la. E peyi a n ap defann. Gan, wè sa m di w la, gen twòp jèn k ap soufri deyò a la. Nou menm e bon travay n ap fè, hein, chak jou nou nan lari a, n ap moute desann avèk pou n ap filme. E riske n riske vi nou wi. Nou pa nan vòlè. E peyi a nou vin defann nou menm. Ou konn sa m di w la, gen anpil jèn ki konpetan. Vòlè sa yo, gen anpil ladan yo, e fo papye yo fè, y ap travay nan leta. Chèk yo ap soti chak mwa, yo pa menm gen konpetan. Mwen gen ti jèn ki fini lekòl, ki gen gwo, ki gen sètifika nan men yo, ki gen diplòm nan men yo, ki kapab okipe yon plas nan leta, epi vòlè sa yo menm, yo voye pitit yo aletranje, epi jèn yo yo menm, y ap soufri avèk grangou, nou menm nou pa.